Jeff, mwen te asepte pèdi pou m genyen. Mwen te asepte tonbe pou m leve avèk Joran. Men, malgre tout sakrifis mwen fè, Joran pa ka rive konprann mwen. Dènyèman, mwen ale lakay Joran, li devalorize m. Li di m li bezwen lajan, li bezwen fè kò l bèl. Men Jeff, ou konnen m pa gen lajan, pa gen kòb, pa gen travay. Bon, bon, tande. Ti karantòl w ap plenyen pou li a, paske l twò piti a, se rèv yon moun k ap dòmi nan lari a pou l ta genyen. Timoun w ap plenyen pou li a, paske l twò dezòd la, se rèv yon fanm ki pa ka fè pitit pou l ta genyen. Jeff, dèfwa lavi a parèt enjis. Moun ou renmen an, li pa souvan renmen w. Bon, bon, tande. Manman m toujou pataje ti konsèy sa avè m. Sa w pa ka achte jodi p ap menm gen valè devan sa w ap posede demen. Dèfwa, karma konn retounen pou moun ki te aksepte vanje yo. Kouraj frè m. To ou ta, lavi ap toujou ba w sa w merite. Jeff, mèsi pou tout konsèy ou patnè pa m. Ou remonte moral mwen. Pou mwen, m te fin dekouraje. Men jounen jodi a, ou remete m sou de pye m ankò. Sa m pa t konn fè pou Johan, m pral eseye fè yo pou l kapab konprann mwen. M pral chwazi fè l bèl jan ke l te di l la. Monchè, m p ap ba w manti menn. Sa t ap regrèt mwen si m pa t rankontre w. Ok menn. Byen, menn. Se te yon plezi. Men, pa gen pwoblèm. Kontinye wout ou menn. Ok, pa gen pwoblèm. Sa fè plezi, papa. Ok, pa gen pwoblèm. M tou lage la tou wi menn. N ap pale. Ok, brother pa m. Ok, kouraj, man. One love, brother. Yeah. Sa k ap fèt? Anfòm. Ou ap fè sèvis ou la? Byen la. Sa ye kouzen m tande? Salut wi. Lè m pa la se misye k ap dirije ok. Dakò. Mesye kòman w rele menm? Djelere pitit lòm nan. Ok dakò. Rap lan. Pa gen pwoblèm. Djelere ou lakay ou wi gason m. Wi. Chita. Nima! Gade kouzen m genyen. Nima! Wi. Kote madanm ou mwen vini. Se kouzen machin nan dous. Pa enkyete w kouzen. M friz. Cheri. Anfòm cheri. Anfòm wi. Sa se kouzen an Djelere. Oh. Se mwen menm. Chita wi. Kout Nima! Chita. Lè m di w sa kouzen machin nan dous. M konnen, m konnen. Men Djelere se jan m di w an, sa se madanm mwen, e sa se Nima k ap travay avèk mwen depi lontan. Mezanmi. Mesye a tou. Kouzen w konn djaz nan men w. Ou konn bagay. Kraze m. Tonè pa m se pa jwèt. Gen djaz. Cheri di m non sa w panse de Djelere. M kontan wè l paske se kouzen w, si se kouzen w, li se kouzen m tou. Sa fè kèk tan avè nou nan kay la paske. Fanmi gran plan, fanmi gran ras. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen tout sa w vle, m vle l tou. Fanmi dola, nou menm nou sot nan fanmi dola. Fanmi gen mwayen, fanmi gen chat, gen kabrit, gen kochon, nou gen tè, nou fè bon rekòt. Lil bout koko. Cheri, pou m byen di w, Djelere se yon nèg ki trè dwòl. Wi. Fò m di w sa, menm si pa yon nèg ki pa dakò pou m pale avè l lèd, tou sa, ou wè m di w la. Ou konn chak moun gen sans pa yo. Ok, Widley! Vin m pale w. Ou konn sa w fè pou mwen? M pral sòti avèk machin nan, lave machin nan bezwen. Ok, dakò, pa gen pwoblèm non papi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m pral jere w. Gen kèk tan m ap swiv nonm nan. Bon atitid w ap ban m la e pa li w te ban m nan kòmansman. Ou renmen? Non. Mwen menm, Nima, m byen di w, m pa vin pote kòd kase pyès moun. Ou wè sa m di w la? Depi w piti w nan men m, jan m wè w kounye a la cheri, se kòmsi Nima nan menaj. Non li pa nan sa cheri. Oh, kounye a, pou Nima leve fò l pase ti poud nan figi l. Genlè timoun nan renmen l konsa. Depi w wè timoun nan nan menaj, li gon jan l mete kò l. Li gon jan l ye. Mwen menm kouzen, fò w pale fanmi an. Ok. E tanperaman mwen, kòman m fonksyone. Pi gwo pwoblèm moun ka gen avè m, se yon nèg ki pa renmen manje, dòmi. Kote m ye, depi manje ak dòmi ban m tèt fè mal. Cheri, ou tande? M tande. Yo rele m rezèvwa. Rezèvwa, ok. Depi lontan rezèvwa, kouzen. Se bon m diri. Bon diri. Met la konsa, wi. Ya cheri, misye se yon nèg ki manje anpil. Pa wè l la pou di epi se kouzen Samson, menm jan m pa manje anpil la, pou di a misye pa manje anpil. Se ba misye manje. Ba misye manje pou l manje, cheri. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. E la m dòmi pou Bon, de tout fason, m pale avè w, pran Djedere, al montre l chanm li andedan. Dakò. Ok? Avè l m ap dòmi. Ah kouzen, yo pa ka dòmi avè w kouzen, li gen chanm li, gen chanm li kouzen monchè. Mwen m yo ta fè l de kòm de wi. Nan kite pale kouzen. Ok? E ok kouzen. Ok Nima? Dakò. Mesye, gade patwon an banm siye machin nan pou li la mesye, gade bagay mesye, ou wè, ou wè, ou wè lavi. Se kilè map konsa mesye, gade bèl machin patwon an, gade mesye, gade. Antoulèka, gade machin yo banm siye, banm siye machin papa. Patwon an bon patwon li ye, gade bèl tenis, gade bèl bagay l achte ban mwen mesye. Gen bon patwon nan lavi a vre wi. Travay papa. Paske m konnen. M santi ke ou kòmanse chanje tanperaman. Sa w santi, cheri? Cheri, mwen m di w sa, se vre ke ou se yon jèn fi. Ti bagay kout sa yo, se vre ou lakay ou, men ou pa ok. Si te yon lòt moun t ap vin la pou l te wè fòm ou konsa, cheri, ou pa konnen lè w konsa nèg la pral pran nan ou? Ben baby, e lakay mwen m ye cheri. Se pou m fè yo cheri. Ou lakay ou, men m te deyò m ap vini a yon moun. Sa k di w se pa t gen lòt zanmi k ap mennen lakay la ankò? Kwa pou nèg la te vini pou ou genlè pa wè kòman w ye la anndan kay la la. Baby, kòman m ye cheri? Ou bon, men Sa e lè nap dòmi ou ka metel cheri, lè nap dòmi pou metel. Kwè si ok pa egzanp tout moun ap tchekem, si yon moun tchekem la Samson m tcheke w, kounya pi wè w konsa la nèg pa rive nan ou. Baby, ou konn e lakay ou wap vini cheri, si wap vin lakay ou baby fòm fòk asepte janm ye a baby. Ale tirel. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa w di se sa. M pap depanse kòb mwen nenpòt jan la. Ou gon pakèt nèg vin lakay ou, yo pa pwopoze yo byen avè w vre, se fanm yo vin tcheke. Yon bèl timoun ye se vre men aranje w. Si se dòmi wap dòmi avèm pa gen pwoblèm wap dòmi avèm mwen bay kout ki fèm plezi men lè gon bagay konsa w mete sou Djelere li menm se gason l ye tou. Menm ke nèg la e kouzen m ye ou panse ke ou pa sè l, ou pa fanmi l. Kounye a se nèg la pral mache. M rele manmi. Alo Manmi kòman w ye la? Bon depi avanyè m pa pran nouvèl ou se sak fè m rele w wi. Kòman tout bagay ye pou ou la? Ah bon? Bon manmi ou konnen nou bezwen kòb pou n fonksyone. Wè malgre m konnen kò a pa tèlman bon se vre. Men gade pou wè sa w ka fè pou nou non. An ou pral pran yon bagay pou mwen la talè konsa? Ebyen ok manmi. Mèsi anpil. Dakò manmi. Sista. Kòman w ye la sista? Anfòm. Depi maten m pa wè w menm. Ou konnen. M pa fè anyen, m kouche. Ah. Monchè, talè a m sot rele manmi. Men vrèman, sa l di? L ap bon bay mwen. Bon, manmi pa ka voye pou ou sèlman, ou konnen nou de a k ap viv ansanm. Bon, ou konnen depi l voye pou mwen, ou pa ka pa jwenn. Ok sista, bon m swaf la, m pral pran bagay pou m bwè, ok? Ebyen ok, dakò. M pa konn si w p ap bwè tou? Pran mwen tou. Dakò cheri. Sista, bon, ki pwogram pou jodi a? Bon, jodi a la m pap sòti non. La m ap chita la, m ap poze. E ou menm, ki pwogram ou? Bon, m panse sòti fè yon ti vizit nan zòn nan ou konnen. M anvi fè yon ti vire won, fè yon ti mache. Mwen m pap sòti non, m ap ret la. E m konn sa, yo toujou nan kay. Mwen menm fò m sòti pou m ka wè moun tou. Pa tout tan m chita nan yon kay tout lasent jounen. Oh, ti Ti kòb manmi ap voye mwen la ke m ap ret tann lan, aprè sa, pou m al dèyè l la pou m ka òganize. Konbyen w ap ban m sis? Bon, ou konnen w pi piti. Anhan, lè m pi piti a m pa gen anyen pou m achte tou. Bon, ou konnen. M ap jere w kanmenm. Ebyen, ok. Cheri. Bebe. Ou konnen ke pou lanmou toujou rete soude, lè m pale, ou konprann. Ou menm tou lè w pale m sipoze konprann. Ok, pa gen pwoblèm non. Depi w wè ke nèg la pale, fi a pa konprann, e menm jan tou depi w wè fi a pale nèg la pa konprann, relasyon sa gen plis chans pou l kraze. Ok cheri. E m gen 2 zan depi m marye avè w. Si m di w m pa jwenn fi k kanpe pale avè m, m bay tèt mwen manti. Ou ka pa fè m konfyans lefètke se gason m ye. E yo toujou di pa fè nonm konfyans. M vle pou fè m koute. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa w vle m vle. Tout sa w deside m deside. Dayè se madanm ou m ye cheri, tout sa w vle m vle. Dayè nou marye, nou nan kay nou. Tout sa w vle m dakò. Menm ke m marye avè w m pè. Kisa w pè cheri? Poukisa w oblije pè? Cheri ou bèl, ou bèl ou anfòm, mwen vin yon pakèt nèg k ap kanpe sou wout ou pale avè w, petèt ou menm ou pa konprann sa, paske ou pa gen matirite vrèman vre, se vre ke w marye, men ou jèn, gen bagay ou pa ka konprann. Malgre m ba w tout sa w gen bezwen, men m panse ke sa pa sifi. Baby, yo gen dwa pa enterese m. Se ou m vle. Oh. Baby, m vle w. Ke m pwomèt ou ke m p ap fè w mal cheri. Ebyen ok cheri, m dakò avè w, mèsi pou sa. Men, ma, gen bagay ou pa ko janm chita m pale avè m, ou pa ko janm di m kisa ou pa renmen nan m, kisa m konn fè w. Pafwa m wè, ou konn fè silans, ou pa pale. M konn santi ke m fè yon bagay ke ou pa pale, ou pa di anyen. Se kòmsi ke w ap gade ale m. M vle kòmsi ke m fè yon bagay. M ka fè yon bagay san rann kont. M ka fè yon bagay la pou mwen menm, m konnen li pa anyen, poutan li se yon pakèt bagay pou ou. Men lefèt ke w ap jere relasyon an, ou pa vle pale. Gon mizik Gracia Delva te fè wi. E m pa sonje tit mizik la non. Bon nenpòt lè m ap fè w tande mizik la. Li di silans p ap regle anyen cheri. M se mari w, m fè yon bagay ki pa fè w byen, lojikman rele papi, men sa m fè w. M fè yon bagay m pa renmen non cheri, m ap mande poukisa l di. Nou pa konnen. Ou p ap di m epi nou retranche sa pou evite diskisyon. Bon, se sa. An palan de sa, ou sonje m te di w mwen kontan moun, pa vre? Wi, m sonje. Ou konnen, Avan yè m sot deyò a, m rankontre avèk mesye sa a. Mesye sa a tèlman fè efè sou mwen, anfen. E mwen pou ta di w, ou pa ko konn moun nan e mwen ki rekonèt li sista. Byen ke nou pa nan yon relasyon ki twò rapwoche non, men li fè anpil efè sou mwen sis. Bon, ou poko menm konn moun nan epi tou w ap di tout bagay sa yo. Bon sista, se pa konn moun nan ki twò enpòtan, se pa bezwen, lanmou pa gen sa ladan l. Kilè w te gentan rankontre avè l? Pou w gentan enterese. Pa di m ou damou tou non. Bon, sista, si m ta di w m pa damou, ou panse ou t ap kwè m? Bon, e ou pral di? Nèg sa tèlman fè efè sou mwen, anfen. Oh, bon, nèg sa gen yon jan l pale. Oh my God. Anfen, sista, ou gen pou w rankontre a nèg sa. Nèg sa tèlman, li gen yon vivasite lakay li, lè nèg sa ap mache. Ou ta wè sa sista pou ta konprann sa map diw lan. Bon sista ou di se avan yè ou sot sou plaj la ou rankontre a jenòm nan ou gentan ap esplikem tout bagay sa yo kilè ou te gentan konnen konsa. Oh sista eseye konprann mwen m ka gentan renmenl se pa yon m pa wè sa son pwoblèm. Pa di m ou fou non. M pap fou. M gen kontwòl tèt mwen. Non jan m wè w la tèt ou pati. Sista, m pa, èske w pa konn renmen? Sa poko janm rive w pou w renmen? M konn renmen. Men ou menm e ti piti w ye, kisa w konn nan renmen? Sista, pi piti a pa vle di anyen. M ka toujou renmen yon moun. Ou fèk rankontre avèk yon moun, ou pa konn anyen de moun nan, epi tou pou w ap pale de moun nan konsa. Machè pran tèt ou tande. Sista e mwen pou ta di w jan l vibre kè m. Jan l fè m santi m nan po m lè moun, lè nèg sa ap pale avè m. Byen ke nou pa nan yon relasyon ki pwòch, men anfen, li rive sou mwen. Epi cheri gon lòt bagay ankò, sa m pap padone w, m pa ba w zanmi. M pa ba w zanmi. Moun ki zanmi w andan se mwen ki zanmi w, Djelere kouzen m ki zanmi w. Menm jeran an avèk sèvitè pa zanmi w. Moun sa se sèvis y ap ba nou, se travay y ap travay avè nou. M pa ba w kòm zanmi tou. E m konnen ke m pap janm ba w kòm zanmi. M pa nan afè jèn fanm zenbwèt ap vin la, vin kraze vye chèz mwen la, ap vin ba w konsèy. Pase yo menm dayè m konnen ou pap met chenn nan pye non. Kite mwen tire l pran tan tire l. Ah baby! Ok. Lè yo vin la, y ap pran w, y ap mennen w nan klèb, y al pote w ba nèg. Ou konn sa medam yo konn fè kounyè la? Tou mete m pa nan wè sa m pa ka wè nan dlo. Ou pa t konn fè l, ou pa t konn fè l. M pa t konn nan levanjil se vre, men ou pa t konn fè l. Se de twa jou la m wè ou gon ti dam ki pou vin la. M pale l, di l vin la ankò tande. Cheri ou konn sa nèg yo konn fè? Pa egzanp, gen mennaj yo. Mennaj yo mande yo sòti, yo envite yon zanmi yo sòti. Lè w tande zanmi yo sòti, yo mennen lòt zanmi pou lòt zanmi ki vid la wi. Pa egzanp la, m ap sòti avè w te gen mennaj mwen. M di w, m gon lòt zanmi m ki pa la menm nan machin nan tou. M ap di w mennen yon zanmi. Lè w vin a zanmi an, se pou lòt zanmi an mennen l wi. E menm jan an tou, m pa nan m al travay, epi zanmi an ap di a, zanmi ann pati non, ann al bwè yon ti byè ansanm. Se zanmi w prale, epi poutan, li akonpanye avèk yon lòt moun pou yo mennen ba ou. Mwen lè sa m pa ba w manti m ap rache. Cheri, sa fèt vrèman. Men e pa pou mwen. M gen dwa chwazi sòti a yon zanmi, kenpòt li te pote yon zanmi ban mwen. M pa vle paske m marye deja. Pale, li ka vin ap vole sou li mòde l wi. Baby poukisa w pral fè sa cheri? M pa jwe non cheri. Baby cool. Bon mwen menm, m son nèg yo toujou di m zenyèz. M pi mal pase fanm. M ka vin la, m pale avè l li pa vle m vole sou li m mòde l. Cheri, m pa kwè w fè yon bagay konsa. Men sa se m di w, m ale avè ti pati kokobe. Men si kokobe a rebèl, y ap mete l anba kòd. Ok? Jan w ye la menm pèpè di w, e pa gen moun ki pa ta bezwen gen w. Gen nèg la k ap di w bèl, se vre ke w, kesyon mwen ke w pa manke anyen. Ou bèl ou anfòm cheri, gen nèg la k ap di w bèl, se pwofite y ap pwofite w. Mwen, m pwouve ke lè m di w bèl la, m fè kay mete w, m marye avè w. Se pa nan betiz m t ap pase w. M pwouve l, m pwouve ke w bèl. M fè sa ki depann de mwen. Men lè nèg la wè w, ou anfòm, nèg la li ap di w, a cheri ou bèl anpil, m ta renmen posede w. Ou menm ki pa gen tèt ou pa gen, ou konn sa l di an poutan mwen se pwofite w li ba w. Men lè konsa m kite w, lè sa ou ka pase mizè nan men ankò. Ok? Ok cheri. Konsa cheri di m. Mesye hoo sa cheri m di m nan fò m tande l wi paske m marye avè l nou gen 2 zan maryaj si l pa vle m fè zanmi m oblije paske yon moun tankou m yon moun tankou m si m rive nenpòt kenpòt kote m rive M ap toujou jwenn nèg ankadre m men si m gen mari m marye avè l si l pale m oblije tande l paske m renmen l anpil m pa ta renmen pèdi mari m. Sa m dwe fè la? M ap met zanmi an atè pou li paske m gentan marye a mari m deja m pa ka kite l pou yon zanmi. M ap oblije tande sa l di m nan paske pa gen okenn nenpòt kote m ale vre pa gen nèg ki p ap bezwen m. Ap gen nèg k ap bezwen plis ke marye ansanm avèk mari m. Tout sa l di m, m oblije tande. Tout sa l di m, fò m tande l. Paske gade bèl kay li ban mwen, li ban m tout sa m bezwen, m pa nan nesesite anyen. Bon, sista, ou p ap konprann mwen. Bon, m ap kite w. M ap leve. Sorry, n ap pale de sa pli ta. Ebyen ok, m ap tann ou. Hey, Nima! Wi? Ou kite pou mwen silvouplè? Dakò. Sa pa pou konnen. Hein? Chita non cheri. E mwen di yon bagay la cheri nan ki nan kap fè bonè ou. Ou konnen mesye a mèt kay la se kouzen m? Ah wi? Nou se pitit de frè. Nou sot nan fanmi gran plan, fanmi ki gen dola. Pa fanmi degouden non. Ok. Sa vle di ke mwen m ta renmen pou salè w ogmante, pou gen yon pousantaj ki kapab reponn avèk bezwen w. M gentan pale avèk kouzen m nan. Sa di mwen m santi lè kouzen m nan ap dòmi li gen yon moun bò kote l. Mwen menm lè m ap dòmi tou, fò m gen yon moun ki akonpanye m. Paske Bondye voye m kòm Adan fò m gon Èv. Sa di mwen menm san m mache pou ou, m gon bosik ki nan kè m ta renmen pou fè bagay yo avè m. Serye? Trè serye, m trè sevè wi. An sou sa m pap kapab non. Sa k pase? M pap kapab. Depi lè m vin la se revelasyon sou revelasyon m ap fè sou ou di w pap kapab. Non m pap kapab. Ala mechan. M pap kapab, patwon an pap vle m. Bon kouzen m ye l pa vle? Oh li ka kouzen w l pa vle paske l pa vle l pa vle pou m nan mennaj li pa dakò. Li pa vle pou pran lòt gason deyò, si pa vle li pa vle pou nan mennaj. Non. Ou kap ret la pou fè figi w byen di ou pa gen ti bagay pou rajeuni w, dedi m sou la m ban m bouyon. Cheri, m abitye avè w, e anvan n kòmanse pale, m gentan konn sa w ap bwè, m pral fè kòmand nan, m ap vini ba ou. Ebyen m ap tann ou la. Dakò cheri. Bebe, gen sa k gen la menm? Oh! Men san enpoze menm. Sa ki ye? E pa konn vin la tou menm? Oh, e la m toujou vin fè cheve m wi papa. E la m toujou bay, m vin fè cheve m la epi m ap bwè yon ti bagay. Ah, man mennaj mwen la, la n ap bwè menm. E vrè vre, ok, pa gen pwoblèm la. Dakò. Bon, gon ji m bezwen la menm. Sa k pase menm? Tout bagay poze menm? Ou konnen tout bagay poze menm. Peyi a tèlman difisil la papa. Bon, parèt yo pou la Ah, pa gen pwoblèm menm. Ebyen, m anlè a la menm, la mennaj mwen la, n ap pale, n ap kwaze ankò menm. Ebyen, ok, ebyen ok. Vrèman avè m, apati de se jou la, ou konprann? Apati de jodi an, ou p ap bòn. W ap mètrès. Oh, vrèman? Cheri, sa m di w la la, m vle retire w nan sòs aran wi. M pè, m pè, paske m pa fè gason konfyans. Oh. Sa w fè konfyans, fanm? Non, e pa fanm, men gason yo, yo bay twòp manti, m pa, m pa. Ki manti m pral ba w? Bon m nan yon ka avè w, m moute, m desann ou wè li. Ki manti m pral ba w la? Men m pa yon moun ki te abitye avè w. Apa abitid la se yon, se kòmanse m kòmanse, li pa t gen moun ki te abitye a mwen non. Cheri, fò w te ka jwenn mwen menm. M p ap kapab, Djelere, m p ap kapab. Ebyen si w p ap kapab la, w ap sot anndan wi. M ap sot anndan twòp malè. W nè boule m ap sot anndan. Men gwòsè Gonayiv ou sa. Y ap pale w ap fè stil. Bon m di w frekan. Kay kouzen m ap ba w manje maten midi swa. Ale manje kouzen m ap ba w la nan kisa m pase la. Gade yon grimas. M fout pale avè w wi. Malpouwont, ras manman w. Koze a fanm nan ap fè stil. Bouch tabak pa janm wè vè dèyè tèt li. Moun nan ou nan pwoblèm wap travay ak kouzen m ap ba w manje, m ap pale avè w pou m di kouzen m pou yo plase m avè w. Ou pa t ap bon ankò, paske li t ap pi bon pou w ap fè makak. Humm. Ou pa voye ezite toujou? Non. Se kiyès? Bonswa. Bonswa. Ah, silvouplè. Andou, m panse li anndan wi. Rele l pou ou? Wi, silvouplè. Di l Lova k ap mande pou ou. Ok, m pral di l sa. Madam Andou? Woodley. Gen yon demwazèl k ap mande pou ou deyò a. M te di l m pral di w sa. Lova. Ah, my Lova, di l vini mwen, silvouplè. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. M di sa pou madam. Ok. Men demwazèl la wi madam. Oh, ma Lova! Kòman w ye Andou? Oh, m anfòm wi, ma Lova. Ou konnen mari m pa vle m mache, m oblije. Dat mò, pitit, ou pa menm chache wè m menm. Ah, pitit, mache wi, mari m pa vle m mache konsa. Menm nan mache m prale, se tape tounen wi. Bagay yo rèd. Vin fon ti chita pitit pou nou pale pitit. Chita non cheri. Sa w regle menm kòmè? Ah ou konnen nou poze anyen pitit. Hey mwen m pa mache menm pitit. Menm telefòn sa mari m ban mwen, li pa vle m, li pa vle m, menm sou li li pa vle m ale non. Kisa? Ah ah, sa w tande a pitit? Men w prèske di m w ap viv nan tankou esklav la. Mezanmi ebyen m reziye pitit, nèg la te mari m ban m on bag pitit, m oblije pitit, ou wè, m marye a mari m wi. On marye w pa envite m anndan. E pa fòt mwen cheri, e pa fòt mwen non. E pa envite m pa ta envite w non pitit. Ou konnen si w vin nan maryaj la fò m ka akeyi w. Men li pa vle m gen zanmi, pa gen, m pa ka al okenn kote, sèlman nan mache, sot nan mache vini. Ata menm jeran lakou a l met veye m wi. Kisa? Wi pitit. Epi pitit, se nan ti pwogram m vin envite w aswè a la wi. Mezanmi Malova, ou kwè m ap ka ale a mesye sa? Non, ala ou p ap ka ale non. M p ap ka ale vre non. Ebyen, a ki lè l sot travay menm? Li pa gon lè fiks non pitit, e wè m wè l ateri sou mwen. Kisa? Ah ah, kwè pran m pran pitit. Eh, jan m wè la ou p ap ka ale non. Oh pitit, m genlè p ap ka ale paske nèg sa m pa ka oblije pèdi l pou pyès moun non. M tèlman renmen nèg sa, m damou wi pitit. Ou gen rezon pitit, tout bo gentan nan men mèt yo wi. Mezanmi, m pa pati menm non. Mesye a pa vle m fè zanmi. Oh baby! Kanpe w. Joanne se de sè k abite ansanm. Yo t ap viv vye lanmou makonnen. Yon jou Christy kwaze yon jèn gason, li santi kè l bat pou li, yeah.